Chante chante. Sezisman manke touye m mezanmi lè m tande li di li son timoun legliz. Fini klasik. Pou fason l chante nan mikwo m gentan wè li nan koral li son timoun legliz. Nan sa ki rele karese pa gen moun ki nan nivo l men son timoun legliz. Li di si m renmen l a 3 li ka renmen w zanmi l yon lòt timoun legliz. Li di m aswè a prepare m nou pral fè yon bèl de nwi ansanm. Bravo! Si misye genyen se li menm ki pibliye videyo sa, di Bondye mèsi chak jou, ou menm papa tifi sa, ou menm manman tifi sa, ou menm zanmi tifi sa, di Bondye mèsi chak jou li pa jinoun l. Tande byen sa, di Bondye mèsi chak jou li pa jinoun l. Paske ou wè gen de desepsyon nèg fin pran pou ou nan lavi aprè yon nonb de tan ansanm avè w li fiyanse l pral marye sa son desepsyon. Misye te ka mete 2 wonm babankou nan tèt li, li met yon jwen bòz nan tèt li, li envite demwazèl sa soti, rive l rive l di jodi a la nou pral fè bagay. Epi demwazèl la ap di non, tout pandan m pa marye m pa fè bagay. Epi l t ap tiye l, epi l mete videyo a pase bò tèt li, li pran tout foto kote l kenbe fo zozo yo l mete yo bò tèt li. Kounye a ou menm manman ki dans ou ta pral danse? Ou menm papa ki dans ou ta pral danse? Ou menm zanmi ki dans ou ta pral danse? Di Bondye mèsi chak jou l pa jinou l. Paske jan de chawony sa yo, jan de malpwòpte sa yo, gen de moun ki son desepsyon. E lè moun sa pran desepsyon sa nan. Nou pral priye pou sè Roselande Belony, pou Bondye kenbe l, Bondye ba l gras. An nou priye ansanm. Seyè, nou di w mèsi pou gras ou. Ou se Bondye fidèl, Seyè. Ou se Bondye ki gran, ou se Bondye ki kapab, pa gen anyen ou pa ka fè. Ou konn tout bagay. Men Roselande Belony k ap travèse yon moman, Seyè, ki komèt yon enfraksyon, ki pran limyè wouj. E sa koute l chè, sa koute l destriksyon repitasyon l. Men Seyè, ou konn fè gras. M ap mande w maten an, swa apeze anvè Roselande, beni fanmi l, Seyè, zanmi l ki santi yo dezapwente pa yon tèl aksyon. M ap mande w, Seyè, tanpri Seyè, tanpri Seyè, kenbe l, kenbe l, kenbe l, ba li gras, pa kite l tiye tèt li. Nou pa konn pri yon nanm, nanm gen valè. Kenbe l Seyè, pa kite l fè tèt li mal, pa kite Seyè li kite sa. Seyè beni papa l ak manman l ki fwase, pa gen paran ki tap kontan fè pitit ou nan yon skandal parèy, men fè gras Seyè, beni fanmi sa, ba li kons, ba li kouraj o Seyè, ede l, ede l, ede l, ede l, ede l, ede l, ede l souple, ede Roselande, ede l Seyè. Ou pa konn sa l ka ye demen, ou pa konn sa l ka ye demen. Se yon mal li komèt, mal la pa rete san enpini. Men Dye damou, men m mande w gen pitye pou Roselande, ba li gras ou. Kote l ye la, l an agoni, l ap kriye, l ap soufri. Men parèt bò kote l, fè l konnen ou pa jete l. Menm si tout moun jete l, ou pa jete l. Ou pa konn jete moun. Seyè, beni l ankò, beni l ankò, beni l ankò. So, m sot tonbe sou videyo ti sè m. M eseye ankouraje l. M eseye ede l jan m kapab. Moman ke l te vle give up, m eseye pale avè l. L ap eseye aprann medsin. Li pa moun ki konn nan pale plenyen de sa l ap travèse. Li pa renmen plenyen. So, li poste yon videyo kote l ap di li te eseye fè paran l fyè, li te eseye pou l vin medsen. Moun se pa moun tankou l peyi a bezwen. Gon videyo ki ap fè woumble sou entènèt la, s on keksyon de sè legliz. M wè gen anpil moralis tou. Ke moun ki pa janm peche a voye premyè kout wòch la. M ap di nou, sa ka rive ke pye a yon moun glise. Alò, pouki tout moralis sa yo? Hein? Ala de pèfeksyon, papa! Èske sa kòmè a fè a i bon? Non, i trè pa bon. Men ou pa plase pou jije. Yon lòt koze ankò. Paran an, fò w fè w jan pou padone, si ou ta va poko padone. Paske lè kouto w blese w, ou pa janm voye jete, ou siye san an, ou remete kouto a nan plas a. Bon, nan Matye 4, w ap wè menm Jezi yo te tante. Epi, se pa sèlman paran non ki pou padone. Pastè tou fò w padone. Paske, pastè yo lachè a konn fèb tou wi, pa vre? Donk, soti nan pastè, pase nan dyak legliz la, travèse nan klewou, e menm boulon yo, ki se fidèl yo. Pa gen pèsonn ki pafè. Sispann jije. Chita, pale ake y, epi di, pa fè sa ankò. Epi lavi kontinye. Lòt koze ankò. E ti jèn nan, fiyanse a, ki mete videyo a dòyò a, m panse ke fò y te gen plis metriz, fò y te gen plis sajès. Pa bliye, anvan w gen la sagesse de Dieu, fò w genyen la sagesse humaine. Ou pa ka gen la sagesse de Dieu si w pa gen la sagesse humaine. E ti jèn nan te dwe kenbe prèv ke y genyen nan men yo, ke y te odyo, ke y te videyo, fò w kenbe yo nan men w. Ou pa kouri lage bagay nan moman ki pa fèt pou sa. Si pou pa t janm lage tou, te ka pa janm lage. Tou depan. Enben, sa se yon erè bò kote ti jèn nan. Demwazèl la, wi, la chair est faible, men ou te ka reziste. Ok, ou gen tò. Lòt bagay ankò ke n ap di, e la question de sexe avant le mariage oubyen après le mariage, bagay sa merite yon gwo deba anndan legliz yo. Paske, konbyen tan pou yon moun tann pandan ke w fiyanse ak yon moun, si maryaj la poko fèt, pou yonn fè yon ti goute ak lòt? Pa bliye ke tan an ap evolye. M konprann wi ke n ap swiv les règles. Yo pa oblije tann plis, sinon ap gen plis dega. Ok, donk se nan tann nan ki koz petèt demwazèl la gen dwa y fè eksperyans oubyen la y tante atravè yon moun ki gen plis eksperyans pase y deja. Bon, byen ke m wè demwazèl la montre y gen bon ti eksperyans a y tou wi, bon konnen se bon sa. Pandan l fè fiyanse l la konnen li pap fè bagay avè l avan maryaj, sa se gwo peche l ye, se aprè maryaj pou l fè bagay avèk nèg la, epi l ap bay lòt malandren an li menm jwenn benediksyon nan bòbòt li. Lòt malandren an fè aksyon de gras nan bòbòt li. Vèy de nwi fèt nan bòbòt li. Priyè minwi fèt nan bòbòt li. Lòt malandren an konvèti nan bòbòt li. Li batize nan bòbòt li. Li fè aksyon de gras nan bòbòt li. Ekòl di dimanch fèt nan bòbòt li. Epi pandan se tan w di nèg ki fiyanse ansanm avè w la, sa se yon peche l ye si w fè bagay avè l avan maryaj. Epi sa k pi mal la, lòt malandren an ap fè gè sivil, l ap fè gè mondyal nan bòbòt li. Konprann? Sa se yon krim li ye. Ou avèk yon nèg ou fè l, nèg la konnen. Ou vyèj, ou p ap ka fè bagay avè l avan maryaj, se apre maryaj. E ti pitit sa konn tout jan pou l jwe avèk kòk la. Li gon mòd li pran 2 ti dwèt li, epi l pase l, ou konprann, l ap mikse l, epi l pran dan l, li lage l, paw! Epi l jwe avè l, humm, epi l desann. Epi l gon espri amerikèn ki fò sou li anpil, se anglè sèlman l pale, se oh yeah, oh daddy, gon kote l prèske toufe tèlman anglè a twòp pou li, e se oh oh yeah daddy, ou konprann sa m di w la? Sa vle di ou fè lòt malere a konnen sa se yon peche l ye, ou p ap ka fè ti bagay avè l avan maryaj, se apre maryaj, pandansetan lòt malandren an, lòt valpa li menm, misye fè tout bagay, misye jwenn tout benediksyon nèt anndan bòbòt ti demwazèl la. Ou konprann sa m di w la? Epi lòt malere a li menm l ap soufri. Nou a nou menm ki gen pitit, pito nou fè pitit nou konfyans avèk yon lòt ti jèn fanm k ap mache nan klèb, k ap mache nan peristil ka ougan, olye nou fè pitit nou konfyans avèk ti jèn fanm sa w k ap pran pòz. Ou pa tande? Mwen m pa janm sezi konsa non. Mezanmi ti pitit sa si tèlman ap fè bagay sou yon tòlpin, menm mwen menm nan lespri pa m, menm ke m ta rive fin granmoun, m pap kapab konnen kòman pou m fin fè bagay sa yo. Sa, ti pitit sa, ou wè, le jou m marye, mwen pral bezwen yon leson espesyal, se ti pitit sa m pral rele pou ban mwen l. Paske sa m wè ti pitit sa ap fè sou bagay sa, men menm mwen mande Jezi èske yon jou nan lavi m, m ap janm kapab fè de aksyon konsa? Paske mwen vyèj toujou. Ti pitit sa di konsa ke li vyèj, li se moun legliz, mezanmi m pa janm sezi konsa non! Gade istwa de timoun, yo di l gen 14 ans, èske se vre? M pa kwè yon timoun 14 ans ka gen tout bagay sa nan lestomak li. Oh! Mwen sezi wi! Se kòmsi videyo sa Sa vle di piske se levanjil ou ye, sa vle di sèks la limite. Ou gon jan w sipoze fè sèks la paske se levanjil ou ye. Sa vle di paske se levanjil ou ye, ou pa ka pataje kè w avèk yon lòt moun ou renmen. Bon menm pastè a k ap ba w levanjil la, l ap fè, l ap fè adiltè sou, sou madanm li, epi se yon ti lèzanj, yon timoun piti konsa, sa vle di k pa ka chwazi sa kè l di pou l chwazi. Se nèg ki avè l la ki gwo to, gwo, gwo sore. Nèg ki ansanm avèk la avèl la ki yon gwo sore. Mwen menm m pa kwè mwen menm ki te tifi sa m pa tap janm pou yon nèg konsa vre. Depi w wè sa se renmen tifi an pa renmen nèg la sa vle di se pou paran l se pou paran l ki fè l t avèk ti nèg la avèk legliz men se pa yon moun li te renmen vre. Sa pa vle di moun moun nan levanjil la pa gen san l pa gen sansasyon. Koko tou yin tou rego, kounya nou chita nap lapide timoun nan. E pa fè langyèt diacha, ou konprann sa m vle di w la? E pa koko milova, ou konprann son ti koko ki trè sèk. Ou wè l byen kenbe ti kòk la, ou wè ti kòk la antre ou wè bagay la ba w anvi gade l. Ou wè ti pitit la ap souse kòk la, l fè de gidan, li fè konsa sou kòk la pandan kòk la anndan bouch li. Gon kote l pran kòk la, l brose dan l paske dan l te, dan l te gen kras. Koze k gen isi? Lima 609 Oucha! Pa manke pa renmen zen ou menm. Isi yo anpil. Li brose dan la kòk la. Kounya m wè nou tout tonbe joure l, nou tout tonbe ap radote, o moun anndan legliz sesi, moun anndan legliz sela. Sa vle di lè w anndan legliz ou pa sipoze kan, ou pa sipoze souse kòk? Lè m al nan Efezyen 16 vèsè 18, m wè l di fò tout fidèl legliz yo konyen, fò tout fidèl legliz yo souse kòk. Lè gen jèn, pandan lapriyè a fò fidèl legliz yo souse kòk pastè a. Nan Efezyen 6 vèsè 17. Lè w al nan Apokalips 23 vèsè 48, li di w konsa, se pou pastè a konyen tout fidèl yo. Paske tout fidèl anndan legliz la dous, fò pastè a konn gou fidèl yo. Kounye a m wè nou ouvè djòl santi nou an la, n ap lapide ti sè levanjil la, n ap lapide jounalis sa, s on sèl bagay, o l pa sipoze plimen, li plimen, li move timoun, li pa plimen a nèg li a, l al plimen a moun deyò. Anpil fid, anpil frè legliz pa gen bann. Menm ke l te gen yon nèg anndan legliz ki te frè legliz, anpil frè legliz pa gen bann. Se ti blòdè nan lari yo ki gen bann. Kounye a la m ta pitit pastè, yon bèl timoun mwen ye m pitit pastè, m chita ap pran frè legliz anndan legliz la ki pral ki pral debande nan fè langyèt mwen. Ou kwè se yon ti vakabon deyò a pou m pran pou byen manipile bout anba m. Ti pitit kòrè kòrè w, m kanpe dèyè w. Ou te mèt te renmen a frè legliz la pou 50 an. Ou pa konyen avèl wal konyen moun deyò sa w fè yo fèl ou fèl ou fèl nèt. Ou granmoun koko w pou ou. Ou pat prete koko nan men moun. Fiyansaj pa vle di moun nan prizan. Dayè ou pa marye. Afèm tande w te fiyanse ou pa vle plimen avèk nèg la paske wap di aprè maryaj moun nan pa gen bann li gon ti bout kòk. M pral chita ap pèdi tan ansanm avèl ou kwè se deyò a pou m soti pou m chèche yon bèl boul vakabon gran kòk. Bèl kòk, gade jan ti vakabon bal bèl ti kle kou li. Ou wè ti pitit la menm ke l anndan legliz, ou wè l ta byen renmen, ou wè l enjoy ti plumen an. Anpil nan nou, nou anndan legliz, nou okipe pastè ak fè nou pa al konyen. Nou okipe pastè ak fè nou pa souse kòk. Relasyon nou kraze. Eske nou wè relasyon pastè yo kraze? Paske madan pastè a souse kòk li pran bakchat, madan pastè a konyen avèk ti woz, madan pastè a gon lòt fanm ki vini ki vin souse nen kòk madan pastè a, yo bay pastè a plezi. Nou menm nou chita la antanke fidèl, n ap kraze relasyon nou pou pastè.